Kreye ranplasman. Lè m di w prale kreye ranplasman, m pa pale de chantè a sèlman, m pale de djaz la tou. Djaz la gen dwa l pou l ale. Kreye yon lòt djaz. Gemini All Stars pa la ankò. DP Express pa la ankò. Ou konprann? Gon bann lòt djaz ki pa la ankò. Nou ka kreye lòt, men sèlman nou ede yo pou yo ka look good, pou yo ka kenbe liy nan. Men pwoblèm ki vin genyen kounye a, se paske nou pa konnen nou prale, nou pa ede pèsòn lòt moun ki pou vin fè travay la menm jan avè nou. Epi tou, bagay yo kòmanse ap degrengole, lè moun nan parèt li fa fè l, e menm jan, bon, m pral ba nou, m pral ba nou on egzanp la. Gen anpil nèg la, gen anpil ansyen animatè. De seri gwo animatè k ap kritike de seri nèg kouwè m, de seri lòt nèg tankou Gogo, Dodo, on bann lòt, y ap di se machann mikwo nou ye, se dis, se dat. Men n ap mande nèg sa yo, èske yo pa t konnen gon lè y ap granmoun, yo p ap ka fè travay la ankò? Kisa yo te fè pou yo te ede jèn animatè k ap eseye kounye a yo? Menm kounye a la, gen de seri nèg m konnen ki on tap, k ap byen pase. Men si w konn sa nèg sa yo ap fè, e bare y ap bare lòt nèg k ap fè efò pou yo monte. Menm yo menm nan k ap preche, k ap di w nèg yo pa dis, nèg yo pa dat, yo menm yo nan pozisyon jounen jodi a pou yo ta ede de seri nèg yo wè k ap fè efò. Ou konnen se pè yo pè pou nèg sa yo pa pase sou do yo, y ap bloke nèg yo. Non men se sa l ye. Kòman w konprann, kòman w konprann Lèks ki fèk parèt nan biznis lan la, k ap fè yon travay, epi pou konn de seri nèg ki te la depi lantikite, pou se nèg sa yo k ap di pwomotè pa pran Lèks, nou ka fè l pi byen pase w. Se menm bagay la k ap fèt la. Se menm bagay la. Tankou w rele yon ansyen nèg, w ap mande li, ki, ok, m ap bouk ou, pa egzanp, ann di pa egzanp, yon egzanp m ap pran. Ann di pa egzanp, ou pran Klass, w ap bouk Klass, ou ta renmen mete l jwe, pa egzanp, mwen byen di wi pou moun pa al di yon lòt bagay. Ou gen Klass kounye a w ta renmen met Klass a djapòt. Pa egzanp, ann di kounye a Maestro Richie k ap di w oubyen Hervé Bastien k ap di w non, m ap jwe pou kò m, m p ap jwe a djapòt. Enben se menm pwoblèm nan sa wi, si sa ta fèt. Ann di pa egzanp, pa egzanp ankò m ap di wi, on egzanp m ap pran. M konn gen nèg lè m di bagay sa yo e yo montre m ke yo reyaji. E mesye, mwen jwenn mesaj yo, m konprann sa nou fè yo. Si se konsa n ap fè l, yo rele sa egoyis. Si se konsa n ap fè l, biznis la pa gon pa l ap fè. Lè nèg la ap pale, li bay yon egzanp, oubyen li bay yon verite sou ou, verite a blese w, olye pou te chèche yon jan w rezoud sa, ou di, o, e sa misye fè, m pral plati l. O, si m te konn kolabore avè l, m ap bloke l kounye a, m p ap kolabore avè l. Enben, lè w fè sa, se ou k ap kraze biznis la. Se ou k ap kraze l. W ap preche, w ap mande pou nèg yo kolabore pou yo ede ti jèn yo. Epitou ou menm ki gentan sou tèt on lòt, se ou k ap bloke l. Se ou k ap di pwomotè pa pran misye, mwen m ka fè l. Se ou k ap di pwomotè, oh non, m ka fè l pou ou for free, ou pa bezwen pran misye, m ap vin fè l. Lè w fè sa, ou se youn nan moun k ap kraze biznis la tou. Okontrè, ou ta dwe di l, misye ap fè yon bon travay. Misye gen dwa pa fin bay, but misye ap fè yon bon travay. Si w kapab, mete m a misye epi n ap fè bagay la pi byen pou ou. Men pa fè retire misye. Enben se sa a m ap di a. E menm jan, e menm jan, tankou m t ap di, djaz yo. Li t ap bèl anpil, olye pou soti pou bloke lòt la k ap fè efò, pou l vin ranplase w demen, paske w ap granmoun. Gen nan nou k pa menm ap granmoun non, gen nan nou k gentan granmoun, gen nan nou k pa ta dwe ap monte desann ankò. Gen nan nou k te dwe chita yon kote ap kontanple travay nou, ap envesti kòb nou nan jèn yo. Paske si nou te envesti kòb nou nan jèn yo, nou t ap make sure yo pase pi byen. Sa w pa konnen, ou t ap ede tèt ou, ou t ap ede jèn sa, ou t ap ede fanmi l, e sa k pi enpòtan, ou t ap ede mizik la, mizik ayisyèn nan ke w renmen anpil la. Pafwa m ap mande èske nou renmen mizik la vre? Èske se pa kòb n ap fè a nou renmen, se pa mizik la nou renmen vre? Paske si w renmen yon bagay, lè w pa ka fè l ankò, w t ap byen renmen pou yon lòt moun ap byen fè l. Si w renmen yon bagay, lè w pa ka fè l, ou santi w pa gen fòs pou fè l byen ankò, se t ap yon fyète pou ou pou w wè yon lòt moun ap byen fè l. Paske ou konnen sa a, l ap ret la, an jenerasyon, jenerasyon an jenerasyon. Sa se lè w renmen yon bagay. Men lè se yon ti kòb w ap sove, w ap pale de fiti, fiti gen pou l wè, ou kè, depi m pa la, m fin fè kòb mwen, zafè yo. A se lè w pa renmen bagay la, sa se lè w ap defann kòb ou.